Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidi Official la. Timoun se yon peryòd defi ki enkwayableman difisil. Se yon peryòd kote ke nou gen mwens obligasyon nan yon tan lib. Sepandan, nan menm tan sa nou dwe aprann konnen anpil bagay. Anpil moun kominike avè yo epi etidye lekòl tout sa yo konstitye yon defi pou yon timoun. Sepandan gen kèk timoun ki sanble inyore tout sa yo, ki konnen kòman pou yo pouswiv kèk objektif epi elimine tout pwoblèm ki sou chemen yo. Yo ka vante kèk reyalizasyon ke menm adilt yo pè fè. Ebyen nan videyo sa m pral montre w 5 timoun ki arive arete vòlè deja. Bay videyo sa yon like si w apresye ide a e pa bliye abòne ak chanèl la e peze ti klòch notifikasyon yon fason pou jwenn yon notifikasyon a chak nouvo videyo nou lage sou chanèl la. Larry Moss se yon ti gason ki gen 9 an ki fè prèv ke l brav anpil ki anpeche yon vòlè pran machin papa l la. Jou Nwèl nan ane 2017 la, papa l t ap kondwi, li te rete devan yon stasyon sèvis pou l te achte kèk medikaman pou madanm li. Pandan l te akonpanye pitit li a, li te lèse ti gason an nan machin lan epi l t al achte medikaman yo, san l pa t etèn motè a. Epi rapidman ti gason an wè yon moun ki ouvè pòt machin lan, epi l monte. Moun lan se te yon vòlè machin, li ka demare machin lan pou l pati avè l, men ti gason an te montre l gen plis kouraj ke sa yon moun te ka kwè. Lè l te wè moun lan ki t ap monte machin lan pa t papa l, li te rapidman pran yon zam a plon epi l te pwente l sou li. Vòlè a te sezi pa jès ti gason an, rapidman li te sòti epi l prefere al vòlè yon lòt machin ki te byen lwen machin lan. Paris Hall se yon jèn amerikèn ki gen sèlman 12 an, ki te veku yon gwo eksperyans kote ke l te montre ke l te gen anpil kouraj. Sa te pase nan kay gran paran l yo, jèn adolesan an t ap dòmi epi yon vòlè te antre nan chanm li an. Epi l te reveye, li te wè gen yon moun ki te deja la. Vòlè a rapidman envante yon istwa de tout pyès nan pretèks ke l te vin dèyè yon telefòn. Lè l gade li wè vòlè a te tante pran televizyon l lan epi fenèt kwizin li an brize, jèn tifi a te gentan konprann tout bagay. Li te reyisi kenbe kalm li malgre li te yon ti jan pè. Li te toufe pa panik pou l pa t eksite vòlè a. Men kan vòlè a te mande l pou l rete rete avè l nan jaden an, jèn fi a sòti nan kay la pou l t al kote vwazen l yo pou yo te ka rele lapolis. Men lè l te wè jan vòlè a te ye devan l lan, imedyatman li retounen anndan an epi l pran yon kouto nan kwizin nan pou l fè l pè e pou l chase l. E l te arive fè sa gras ak kalm li e sanfwa l la, jèn tifi a reyisi anpeche yon gwo katastwòf. Brayden Smith se yon jèn gason ki gen sèlman 11 an ki abite nan Kawolin di Nò. Te sonje pou rès vi l jounen sa kote l te afwonte li menm sèl youn nan 3 vòlè ki te antre lakay li. Brayden te li sèl li nan kay la epi 3 moun te antre nan kay lan pa efraksyon. Lè yo te wè l, youn nan yo te oblije mete l nan yon plaka pandan l t ap menase l avèk yon zam pou fanmi an. Men li pa t chaje. Imedyatman li te obeyi ak vòlè a, toutfwa li te reyisi sòti nan plaka a jis aprè. Epi san yon minit refleksyon li te pran yon manchèt epi l te swiv vòlè a. Li te ba l anpil kou ak manchèt la epi l te blese vòlè a nan tèt pa dèyè. Ti gason sa ki pa ebranle nan danje ki apwopo se yon bon jwè bezbòl te deklare pa laswit ke l te dwe aji sou lechan e l pa t gen okenn tan pou l reflechi ni menm li pa t dwe pè. Se menm moman an li te reyisi sove tèt li, li menm voye yon mesaj bay tout moun ki gen entansyon vòlè yo kote l konseye yo chèche yon travay olye y al vòlè nan kay moun yo. Se yon bon konsèy. Men vòlè li te blese a yo te arete l aprè yon chas a lòm opere sou yon kamera siveyans, tèt li te antoure ak bandaj. Chris se yon ti gason ankò ki gen 11 an ki se orijinè Alabama merite byen ke m pale de li nan videyo sa. Paske jèn gason sa afwonte li menm sèl yon vòlè. Vòlè a te antre pa efraksyon lakay li pandan l t al nan etaj la pou l al chèche kèk bagay li bezwen. Epi pandan l te nan kay la, li te tande kèk bri sispèk. Li te deside pran yon zam ki se yon kalib 9 milimèt. Vòlè a te dekouvri ti gason an t ap desann eskalye a pandan l t ap menase l pou l tiye l. Men Chris te tèlman pè, li te kòmanse tire sou vòlè a ki te tante echape. Men douzyèm bal la te arive pran vòlè a nan janm e l te kòmanse ap soufri de doulè. Epi l te kòmanse kriye, se kòmsi se yon timoun piti selon Chris. Vòlè a pa t vrèman pran ti gason an oserye piske l te kwè zam Chris te gen nan men l lan pa t yon bon zam. Men li te regrete sa. Mark Enzi se yon jèn gason ki gen sèlman 10 an k ap viv ak fanmi l an Slivani, devni yon ewo jounen jodi a, ki ede lapolis arete yon vòlè ki te antre lakay li. Nan sezon ete, pandan tout moun t ap dòmi nan etaj la, yon vòlè te antre pa efraksyon nan kay McKenzie an. Li potko dòmi nan moman sa e pandan l t ap gade televizyon, li te tande bri yonn nan pòt yo ki t ap ouvè. E l te kwè ke se sè l lan ki t ap rantre nan moman sa. Epi answit li te konstate se te yon vòlè ki t ap fouye nan kwizin nan. Epi imedyatman li te glise dèyè kanape a epi l kache. Menm moman an li te tou rele lapolis, li te fè konnen pita li pa t vrèman pè nan moman sa, byen okontrè li te rete kalm e lè lapolis yo te rive kèk minit aprè apèl li an, li te deside monte nan etaj la pou reveye paran l yo. Li egalman ajoute ke si l konnen sa pou l te fè nan moman sa, se paske l gen abitid gade fim militè yo ak seri polisye yo. Gras ak bon reflèks li an e ak rapidite espri l la, li anpeche yo vòlè kèk bagay nan kay li an, e l ede lapolis kenbe yon vòlè. Se yon bagay ki pou fè paran l yo fyè de li. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, n ap mande w pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun e abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Babay, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa.